Lè w fin gade videyo sa, li pi fasil pou chanje non Facebook ou kounye a. Pou fè sa, w ap antre nan aplikasyon Facebook la. W ap klike nan 3 ti ba ki anlè a la. Apre sa, w ap klike nan paramèt e konfidansyalite. W ap klike nan paramèt. Ok. Lè w rive nan paramèt, fin klike nan paramèt, w ap klike nan enfòmasyon pèsonèl. Ok, tankou mwen, mwen gen 2 kont ki fizyone la, m ap rantre la, ou menm si ou pa gen kont ki fizyone, se sèlman kont ou an w ap wè, kont Facebook ou a. Kounye a m ap chwazi kont m ap chanje non l lan. Mwen klike sou li, la yo ban m non itilizatè, pwofil, avata. Mwen klike sou non. Ok. Kounye a la, se la m rive pou m chanje non an. Yo di, si vous changez votre nom, vous ne pourrez plus le changer à nouveau pendant 60 jours. Sa vle di, si m chanje non an aktyèlman la, mwen p ap ka chanje l nan 60 jou ankò. Ok. Kounye a la, m bezwen chanje l. M ap klike la nan espas non an. Si m ap retire non sa ki se Ismik Delva, m ap mete non m vle mete a, ki se non m ap chanje a. Apre sa, si non an se siyati a se Delva, m ap retire Delva, m mete lòt pati m vle mete a. Ou menm w ap fè konsa, si non se egzanp James, anlè w ap retire James lan, si w ap mete yon lòt bagay akonpanye l anba, w ap retire sa ki anba, w mete lòt ou vle akonpanye l la. Epi lè w fin fè sa, w ap klike anba kote ki di vérifier le changement. Kòm mwen menm mwen p ap chanje non m nan, mwen pa oblije fè, mwen pa fè anyen paske m p ap chanje l. Men ou menm lè w fin fè tout sa ou fin voye l ale, y ap mande w pou rantre modpas ou tout sa, e w ap fè rès pwosesis yo mande w pou fè yo, e konsa trè fasil, w ap ka chanje non kont Facebook ou a oubyen paj Facebook ou a. Si w te renmen videyo a, pataje l, like, kòmante. Mèsi.